Mwen di onè, onè, e lamezon. Di lamezon kote mèt a kay ou. Onè, onè, e di lamezon. Si se granmoun ki la, m ap antre. Si se timoun ki la, m ap pase wè yo. A di m ap pase wè yo. Mesye, m ap pase wè yo. Si se granmoun ki la, m ap antre. Si se timoun ki la, m ap pase wè yo. Nou di ayibobo, ayibobo, savaloure pou tout ougan, tout manbo. Nan non Zili Freda, jodi jedi sa, nou kontan salye tout deka, tout bitasyon, tout demanbre, e tout ougan, tout manbo, tout sèvitè. Ebyen, deja, mèsi bokou. Jodi a, n ap fè yon ti pale de enpòtans yon ougan anndan yon sosyete. Enpòtans yon ougan anndan yon sosyete, se lòske ougan valorize tèt li, se lòske ougan konn sa ke l dwe fè, se lòske ougan konnen li menm se yon papa, se yon lidè, se yon otorite anndan yon sosyete e se yon notab egalman. Sitou sur le plan spirituel. Yon ougan se yon vwayan. A wi, n ap pale la nan non Ogou Feray, nan non jeneral la. Yon ougan se yon vwayan, yon ougan se yon ougan plis ke prezidan m kapab di w. Li la pou l geri moun, li la pou moun vin kote l pou mande konsèy, e li la pou ede peyi l soti nan de sitiyasyon difisil. Paske, isi a, m pa konnen si se mank de konpreyansyon, anpil ougan pa tèlman konnen enpòtans yo. Anpil ougan pa tèlman konnen sa sa vle di ougan. Lè ougan se yon notab, iranplasab, amwenske se yon lòt ougan parèy ou. Paske chwa sa se yon chwa natirèl. Se yon chwa ki fèt pa bitasyon, pa demanbre, pa tout 21 divizyon lwa yo. Men jodi a, li enpòtan pou ke nou konnen ke nou menm antanke ougan, ki sa n dwe fè. Gen nèg ki di ala ti gason lèd mesye. Bon, antouka, men lwa yo renmen nou konsa. Lwa yo renmen nou konsa, men nou pa pral prete lòt po nou. E jan nou wè nou an, konsa nou ye. Nou pa pral prete lòt po, epi nou pa pral prete lòt po, epi pou n fè, ki jan w bay la? Pou konnen nèg andeyò, an, pou n fè mekòp. Nou pa pral prete lòt po pou n fè mekòp. Men, e se konsa. Men moun ki dwe renmen nou, y ap renmen nou konsa. Men moun ki dwe rayi nou, y ap rayi nou konsa. Deja, mèsi bokou. Mèsi bokou. Ebyen, se sa lè ke ougan, e pa fòt mwen si m ap souri, paske travay la se travay pa m, lwa yo se lwa nou. Epi, bon, se sa. Men, antanke ougan, antanke manbo, fò n fè prèv ke nou renmen peyi nou. E pa travay senpleman anndan badji nou, fò n ka travay pou peyi a, fò n ka travay pou tout kouch. Paske nou menm, nou gon pouvwa ki pa limite. Pouvwa nou pa limite kòm ougan. Kòm manbo, lwa di men sa pou n fè, lwa ban nou atribisyon nou, lwa rele nou pou vin travay. Se pi gwo bagay lè lwa te ka rele w pou w travay. E jodi a, mwen menm ki t ap fè rebèl antanke jèn ti gason, jèn ti bray, e ki renmen lekòl anpil, men ou pral gade, lwa yo mande fò w bay tan pou fonksyone avèk peyi w, pou fonksyone avèk antouraj ou. Ebyen mèsi bokou a tout ougan, tout manbo, tout sèvitè lwa, tout ayisyen konsekan, tout ayisyen de nanm, de san ki toujou ap batay djanm djanm! Nan non Mèt Ogou Feray, nan non Èzili Dantò, nan non Mèt Barak, Mèt Kafou, nan non Mèt Bousou, Lenglesou, Basen 100, ebyen n ap vanse.